Bonjou bonswa tout moun, se Tatito, nou kontan rejwenn ou avèk yon lòt videyo swen vizaj. Si w poko fè sa, abone ak chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon pou ka konnen nenpòt lè nou mete yon nouvo videyo deyò. Pa bliye like, kòmante epi share. N ap demare avèk videyo sa, pa itilize turmeric oubyen sa yo rele curcuma, nou rele l tou safran nan peyi Dayiti. Mwen pran yon demi kiyè safran. Mwen mete nan yon bòl ki pwòp, silvouplè. Epi, mwen ajoute yon kiyè myèl. Mwen itilize myèl lakay lan, bon myèl Ayiti ki gen bon pwopriyete. Pa bliye chak pwodui sa yo ke m ap itilize a, yo gen pwopriyete pa yo. Myèl la gen pa l, safran gen pa l, e sitwon an gen pa l. Sitwon an, n ap pran yon bòl ladan li, n ap fè ekivalan yon kiyè ji sitwon. Pou m pale w de 3 pwodui sa yo, n ap fè w konnen ke myèl lan, li gen pwopriyete idratan e nourisan. Li ka apeze po w, li pwoteje po w, e li se yon bon pwodui kont akne, li efikas kont akne. Se menm jan tou, sitwon an, li bon pou moun ki gen po gras yo. Mwen menm ki gen akne, mwen gen po ki gra anpil, nou konnen akne, se eksè de sebòm, se sa ki ba w akne. Epi curcuma, li se yon bon sikatrizan, li ede w goumen avèk bouton, li ede w goumen avèk tach, avèk akne. Pwodui m nan yon ti jan likid, m pral ajoute yon lòt ti kiyè ladan li pou fè li pi pwès, pou l pa sal rad mwen, pou l pa sal lakay mwen. Si w se yon moun ki konnen mwen, w ap konnen ke mwen gen anpil akne e ke mwen ap lite avè l lontan. Gen de peryòd m pa gen akne ditou e doktè te di mwen kou m fè yon pitit mwen p ap gen akne, malerezman m toujou genyen akne. Nou pral kòmanse avèk 3 bonm sa yo, m di w 3 pwodui efikas e l fasil pou jwenn yo nan kwizin ou, lakay ou, tout moun gen pwodui sa yo lakay yo, ki se myèl, sitwon avèk curcuma, chak gen pwopriyete yo. Sitwon li pèmèt ou retire tach, li pèmèt ou eklèsi w tou, gen moun ki itilize l pou fè kò yo blanch tou. Li ede w degrese po w pou retire sebòm ke w gen lan po w. Curcuma tou, li gen pwopriyete antiseptik, li sikatrizan, li antioksidan, donk li ede moun anpil. Myèl lan, kwè w konn sa, yo itilize myèl pou sikatrize nenpòt maladi w genyen, nenpòt blesi ke w genyen an. Myèl lan, li apeze po, li idrate l e l nouri li. Donk, 3 pwodui sa yo sèlman byen senp ke m itilize pou kapab pèmèt ke tach yo fon ti pal nan vizaj mwen. Ou kapab fè itilizasyon sa pou yon semèn, men ou ka itilize l 3 fwa oubyen 4 fwa maksimòm pa semèn, pa fè l plis ke sa. Epi la, m prale itilize yon ti pwodui ke mwen fè, li a baz de sitwon, sik avèk curcuma pou mwen eksfolye lèv mwen, pou m eksfolye bouch mwen. Sa vle di pou m retire po mort yo ki nan bouch ou. Konnen ke ou mete fa, ou mete glòs, bagay sa yo, li fè po mort vin pouse nan vizaj ou. 30 minit pli ta, mwen lave vizaj mwen, ou ka wè bèl tifi, hein? Medam, fò n kwè nan tèt nou, wi. Donk, bèl tifi an fin lave vizaj li, li retire eksè de curcuma ki te nan vizaj li, li te retire safran yo. Nou kapab wè tach yo ka yon ti kras pali, yon ti kras pali. Men si w fè l plizyè fwa pa semèn, l ap retire. Epi, ou konnen w te eksfolye bouch ou, ou te eksfolye bouch ou, fòk ou mete yon ti bom pou pèmèt ou idrate bouch ou, pou bouch ou pa fann. Se sa k fè m pase ti bom sa nan vizaj mwen. Donk vwala, c'était tout. Mèsi a tout moun ki t ap swiv nou. Nou espere ke w te renmen videyo sa, ke w ap like li, ke w ap kòmante. Si w gen kesyon, ou mèt poze mwen. À la prochaine. Pa bliye subscribe ak chanèl lan, ede nou pou nou monte. Bye bye tout moun.